Fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Psaume 37, verset 4. Nou salye w nan non Jezi, ou menm k ap koute nou nan lè midi sa a, ki se l'heure de la prière. Se emisyon pa w la, emisyon Source de Vie ki antre lakay ou. E ou gen ansanm avèk ou, sèvant ou, Sè Youseline Godfred Mervil. Nou kontan pou nou antre lakay ou. E nou salye w d'une façon spéciale, ou menm k ap koute nou nan lè sa a, kèlkeswa kote ou retwouve w, ou menm ki lakay ou, ou menm ki nan travay, ou menm ki nan bis, ou menm ki nan tren, ou menm ki nan biznis ou, nou kontan pou nou pase moman sa ansanm avèk ou. Se poutèt sa nou envite ou, ou kapab pran Bib ou ansanm avèk nou, ou menm ki santi ou dwe Bondye, ou menm ki santi se toutafè yon gras, yon favè, si ou kapab kouche, ou dòmi, ou leve an byen, e kote ou gentan wè mwatye nan jounen sa, ebyen, an nou apwoche devan twòn Bondye, menm jan sèvitè Azaf di nan Sòm 73, vèsè 28, li di, Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Ou menm ki santi ou santi ou byen, se yon gras espesyal. A chak fwa ou apwoche devan twòn Bondye, mwen envite ou. Mwen envite ou nan lè midi sa a, an nou apwoche devan twòn Bondye. E nou konnen lakay nou lè midi sa a, kisa l vle di? Li vle di anpil. Se lè anpil move bagay ap fèt, se lè ekspedisyon, se lè anpil vye bagay ap fèt. Men nou menm, se lè tou pou nou apwoche devan twòn Bondye. Ebyen, nou envite ou kapab pran Bib ou ansanm avè w, kote nou pral pase yon moman beni. Se poutèt sa deja, nou di ou, soyez bénis dans la présence de Dieu. Nou pral li ansanm pawòl Bondye, kote sèvitè Azaf te ekri dans le psaume 73. Nan Sòm 73, nou pral li pawòl Bondye ansanm. N ap kòmanse li vèsè 12 pou rive nan vèsè 28. Psaume 73, verset 12. Ainsi sont les méchants, toujours heureux. Ils accroissent leur richesse. C'est donc en vain j'ai purifié mon cœur et que j'ai lavé mes mains dans l'innocence. Chaque jour, je suis frappé. Tous les matins, mon châtiment est là. Si je disais, je veux parler comme eux, voici, je trahirais la race de tes enfants. Quand j'ai réfléchi là-dessus pour m'éclairer, la difficulté fut grande à mes yeux, jusqu'à ce que j'eusse pénétré dans les sanctuaires de Dieu et que j'eusse pris garde au sort final des méchants. Oui, tu les places sur des voies glissantes, tu les fais tomber et les mets en ruine. Et quoi? En un instant, les voilà détruits. Ils sont enlevés, anéantis par une faim soudaine. Comme un songe au réveil, Seigneur, à ton réveil, tu repousses leur image. Lorsque mon cœur s'aigrissait et que je me sentais percé dans les entrailles, j'étais stupide et sans intelligence. J'étais à ton égard comme les bêtes. Cependant, je suis toujours avec toi. Tu m'as saisi la main droite. Tu me conduiras par ton conseil, puis tu me recevras dans la gloire. Quel autre ai-je au ciel que toi? Et sur la terre, je ne prends plaisir qu'en toi. Ma chair et mon cœur peuvent se consumer. Dieu sera toujours le rocher de mon cœur et mon partage. Car voici, ceux qui s'éloignent de toi périssent. Tu anéantis tous ceux qui te sont infidèles. Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Je place mon refuge dans le Seigneur, l'Éternel, afin de raconter toutes tes œuvres. Ke Bondye kapab beni pòsyon ekriti sa pou edifikasyon nanm nou nan lè sa. Nou genyen ansanm avèk nou sèvitè Azaf ki te ekri sòm sa. Aprè yon bann kalkil, Sèvitè Azaf, antanke sèvitè de Dye, ebyen, te apwoche devan twòn Bondye pou l te kapab plenn sò li. Sèvitè Azaf te fè yon remak. Sèvitè Azaf te fè yon paralèl ant li menm antanke sèvitè de Dye e moun ki p ap sèvi Bondye yo. Sèvitè Azaf te di, Aprè yon pakèt kalkil, sèvitè Azaf te li te twouve li nan yon pozisyon pou l t ap kesyone tèt li, pou l t ap bay tèt li pwoblèm. Nan vèsè 4 la, li di mechan yo pa genyen pwoblèm, yo pa malad, yo byen gra. Yo pa soufri sa lòt moun ap soufri. Yo pa gen pwoblèm lòt moun yo genyen. Yo pran pòz pa kamarad pèsòn. Y ap plede bat moun. Kè yo plen ak mechanste. Yo plen move plan nan tèt yo. Y ap plede pase lòt moun nan rizib. E sa k pi mal la, y ap pale move pawòl, yo awogan, y ap plede mache di jan y ap kraponnen moun. Yo pale Bondye ki anwo nan syèl la mal. Y ap bay tout lòt moun lòd avèk awogans. Se konsa, menm pèp Bondye a fè bann ak yo. Yo vale tout sa yo di yo san yon mo. Azaf te kanpe devan Bondye, li te twouve se enposib. Si li menm antanke sèvitè de Dye, li di, Wi, men kijan mechan yo ye, yo tout yo alèz, alòske vi yo pa dwat devan Bondye. Men kòman lavi yo ap mache byen, yo gra, yo pa janm malad, alòske Bondye la, li pa janm di anyen. E Azaf te kanpe pou l di, Ebyen, ta sanble nan kondisyon sa a, genlè se pou granmesi m kenbe kò m pou m pa fè move bagay? Genlè se pou granmesi m refize mete men m nan move zafè? Azaf vin konprann sanktifikasyon li ta sanble se yon bagay ki pa gen valè nan zye Bondye. Mennen yon vi ki pwòp ta sanble sa pa di anyen pou Bondye, paske li remake jan l ap viv, l ap fè efò pou l fè Bondye plezi, pou l pa tranpe men l nan move zak, l ap fè efò pou l mennen yon vi ki apa pou Bondye. Epi Azaf remake, plis l ap fè efò pou l sèvi Bondye dwat, se plis lavi l ap pi difisil. Mwen pa konnen nan lè sa a konbyen moun ke m ap pale. Ou menm k ap fè efò pou sèvi Bondye, gen anpil zanmi ou, gen anpil konpayon jenou ou, gen anpil sèvant, anpil sèvitè de Dye ki te ansanm avèk ou depi dèzane. Nou te konn ale nan tanp Bondye ansanm, nou te konn al priye ansanm, nou te konn jene ansanm, nou te konn fè vèy de nwi nou ansanm. Men kounye a kote yo? Yo ale fè yon eksperyans nan mond lan. Nou kapab di moun sa yo ce sont des enfants prodigues. Men ou menm jamè, ou pa janm soti. Ou pa janm kite plas kote Bondye te mete w la. Ou pa janm kite pye Bondye. Ou pa janm kite pozisyon Bondye. Men kite m di w, menm pawòl sa ke Bondye te di Mari a, ou chwazi bòn plas la. Ou nan bòn plas la. E mwen vle ankouraje w pou m di w ke se vre pawòl Bondye di, gen anpil fèt k ap fèt nan syèl la, a chak fwa gen yon nanm ki repanti. Men konsa tou, ou menm ki pa t kite pye Bondye, ou menm ki pa t kite lakay Bondye, konnen tout richès Bondye yo se pou ou. Tout sa ki apatyen a Bondye se pou ou ke yo ye. E menm jan premye pitit gason frè anfan pwodig lan te di papa a, Men poukisa frè m nan ki fin gaspiye tout byen w yo, ebyen li retounen, ou fè fèt pou li? Men mwen menm ki pa janm kite w, m pa janm dezobeyi w, yon jou ou pa janm ban m yon bèt pou m al manje avèk zanmi m, pou m al fete ansanm avèk yo. Men papa a te di l konsa, Annou rejwi, paske pitit gason m nan ki te pèdi an, m rejwenn li, pitit gason m nan ki te mouri an, li retounen alavi. Men ou menm ki pa t janm kite m, ou menm ki pa janm dezobeyi m, m vle di w tout byen ke m genyen yo, se pou ou. Se pa yon bèt sèlman m pral tiye pou ou, men tout sa m gen la yo tout se pou ou. Ebyen m vle ankouraje w pou m di w ke pa bliye pawòl Bondye di, Or, tous ceux qui veulent vivre pieusement en Jésus-Christ seront persécutés. Wi, sa ka rive ou menm ki ap mennen yon vi de sanktifikasyon, ou menm ki ap fè efò pou swiv Bondye, pou mache nan lin dwat la, ou menm ki ap fè efò pou fè Bondye plezi, m vle di w kontinye mache nan wout la. Ebyen, aprè ke Azaf fin ap bay tèt li pwoblèm pou jan l wè afè mechan yo ap mache. Mechan yo pa janm malad, yo awogan, pawòl k ap soti nan bouch yo, se pawòl pou blese kè moun, e yo ale pi lwen ankò, Azaf di, yo menm pale Bondye ki anwo nan syèl la mal, sa vle di yo pa respekte pèsòn. Yo pa respekte menm Bondye ki nan syèl la. Azaf te twouve, non, sa li twòp pou li, li pa ka sipòte sa ankò. Kòman fè mwen menm k ap fè efò, epi pou lavi m di konsa? Byen petèt, ou ka poze kesyon sa plizyè fwa sou lavi w. Poukisa mwen menm k ap fè efò, lavi m di konsa, lavi m difisil, tout sa m manyen toujou ale di? Tout sa m kòmanse se nan di pou m reyisi yo. Ebyen mwen vle di w, se paske ou pa nenpòt ki. Ou pa nenpòt moun. Ebyen ou pral wè sa te tèlman ap trakase Azaf, kisa l te fè? Azaf te santi l li bezwen yon repons. Kesyon sa yo ke l ap poze a l bezwen yon repons. Ebyen kisa Azaf te fè? Azaf pral apwoche devan twòn Bondye. Azaf di, Se konsa mwen kalkile anpil pou m konprann bagay sa yo, men sa pa t bagay fasil menm pou mwen. Azaf te rive yon moman, sa te tèlman ba l pwoblèm, sa pa t fasil pou Azaf te konprann. Non sèlman l pa t fasil pou Azaf te konprann sa yo, evènman sa yo, sa pa t fasil tou pou Azaf te dakò, te aksepte sa l wè k ap pase devan zye l la. Se kòmsi Azaf te ka di, Bondye sa, sa li enjis. Non, li pa jis ditou. Poukisa mechan yo afè yo byen, afè yo ap mache byen, epi mwen menm, ou di ke m se pitit ou, ou se wa, poukisa m prive de tout byen sa yo? Alòske pawòl ou di, nou menm ki se pitit ou, nou pa prive doken byen. Vwala ke men mechan sa yo m ap gade a, ki pa menm konn kòman pou yo sèvi w, epi se yo menm ki genyen tout byen, mwen m prive de tout byen sa yo. Ebyen, Azaf te santi l twouble. Vèsè 17 di, Jouk lè mwen te ale lakay ou, pou m wè jan mechan yo gen pou fini. Azaf te apwoche devan twòn Bondye. E mwen vle di w kèlkeswa bagay nan lè sa k ap trakase w, ebyen ou pa gen lòt kote pou jwenn repo w. Menm jan pawòl Bondye di, Venez à moi. Wi, m pa konnen a konbyen moun m ap pale nan lè sa. Ou gen yon pè ki responsab. Dabò, ou dwe fè premye pa a. Li vle ba ou repo, men li di dabò, Venez à moi. Ou dwe vini. Ou dwe konnen ke ou pa kapab. Ou dwe admèt ke ou pa kapab. Ou dwe dakò ke ou pa kapab. Ebyen, pou vini a li menm, epi l ap ba ou repo. Ou menm ki santi w fatige. Ou menm ki santi lavi fini. Ou menm ki santi pa gen espwa. Ebyen nou vin di w nan lè sa gen espwa. Gen yon pwovizyon ki te gentan fèt pou ou depi a la kwa. Gen yon moun ki te gentan pran tout chaj ou yo pou ou. E nan blesi li yo, gen gerizon pou ou. Nan lanmò nonm sa a gen lavi pou ou. Nan imilyasyon li, gen elvasyon pou ou. E lè yo te rabese li, ebyen konnen se pou w te kapab leve. Lè yo te imilye li, se pou l te kapab fè w viv dan lonètete, dan la grandè, pou l te kapab pase ansanm avèk ou. Li te pase yon moman dangwas pou ou menm, pou w te kapab jwenn lajwa. Li te kapab, li te pase yon moman de tristès pou ou menm jodi a pou w kapab jwenn lajwa. Se poutèt sa l di nan 1 Tesalonisyen, Soyez toujours joyeux. Ebyen, Jezi te gentan pran moman detrès sa yo pou ou. Li te gentan pran moman chagren sa yo, moman dlo nan zye sa yo, pou ou menm jodi a pou w kapab viv dan la jwa. Pou ou menm jodi a, pou w kapab pli ke venkè sou ènmi an. E lè Azaf apwoche devan twòn Bondye, Azaf fini pa remake, Non, pito m soufri pase m pèdi. Pito volonte Bondye fèt nan lavi m. E m pa konnen konbyen moun nan lè sa ki dakò chante kantik sa. Azaf te fini pa remake, se vre, Ènmi m yo, yo byen sou tè sa a, men, lavi yo ap fini mal. Azaf di li wè kòman mechan yo gen pou yo fini. Li di, Wi, Senyè, ou mete yo sou yon chemen glise, ou fè yo tonbe, epi yo fini. Ki sa w konprann pa la? Avan ou bat je ou, yo fini, yo disparèt sitèlman yo pè. Wi, mechan yo toujou mache dan lapè paske yo pa gen okenn asirans. Asirans yo se byen yo, alòske pa gen lavi nan byen, men nou menm, lavi nou se nan Jezi ke li ye. Se poutèt sa mwen vle di ou, fais de l'Éternel tes délices, et il te donnera ce que ton cœur désire. Èske Bondye fè delis kè ou? E kisa ki fè delis kè ou nan lè midi sa a? Èske se kantite lajan ke ou genyen? Èske se paske pandan ke lemonn tèt anba, moun pa ka manje, men ou menm ou gen nouriti an grann kantite pou manje? Èske se sa ki fè jwa kè ou? Menm jan l di nan Bib kreyòl la, Si se nan Senyè a ou pran plezi ou, l ap ba ou tout sa ou mande, tout sa ou ta renmen. Nan kisa ou pran plezi ou? Kisa ki fè jwa kè ou? Èske se nan Senyè a? Ebyen, si se nan Senyè a, tout sa ou ta renmen, l ap ba ou l. L ap fè l pou ou. Men pa fè tankou Azaf, ki te pote anvi sou byen, sou byen moun ki pa konnen Bondye yo. Se poutèt sa, David di nan Sòm 37, Pa fè kòlè lè ou wè mechan yo. Pa anvye sò moun k ap fè mal yo. Poukisa? Paske talè konsa y ap rache yo tankou raje, yo gen pou yo fennen tankou zèb. Yo san esperans. Yo pa gen okenn espwa pou mechan yo. Tout afè yo ap mache byen sou tè sa a, men mwen menm ansanm avèk ou, nou gon esperans. Nou pa genyen yon esperans sou tè sa a sèlman, kote Bondye ap mache ansanm avèk nou, kote li di nan Matye 28, Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde, jiskaske mond sa a va pase, men nou gen yon esperans kote li di l prale, li pral prepare yon plas pou nou. E kote li va ye a, se la nou menm nou va ye tou. Wi, n ap retounen ansanm avèk ou avèk kesyon sa pou nou di w, kisa ki fè jwa kè ou nan lè sa a? Èske se yon pla ki apetisan? E kite nou mete yon pwen sou mo delis sa a. E menm jan li di nan Bib kreyòl, kisa ki fè w plezi? Se menm jan an, ou ta kapab gen yon pla ki apetisan devan w. Pla sa li gou. W ap manje l, ou ta rive yon moman ou ta menm pran tout dwèt ou, ou pase l nan bouch ou lè w fin manje nouriti sa. Poukisa? Paske li gou, li bon. Ebyen ou ka rive nan yon moman ou di waw, c'est appétissant, c'est délicieux. Poukisa? Paske li nan gou w, li fè w plezi, li bon nan bouch ou. Ebyen ou di pla sa a, li delisye. Nou prale ankò pi lwen pou nou wè ke jaden Edenn, kote Bondye te plase Adan e Èv, ebyen yo di jaden Edenn siyifi delis. Yon lye kote Bondye te mete yo, kote moun sa yo ce sont des privilégiés. Non sèlman de moun ki te privilejye, ki t ap viv dans la présence de Dieu, e se te yon lye ki te genyen tout sa ke yo te gen bezwen. Yo pa t prive de anyen, yo pa t manke anyen. Nou di jaden Edenn se te yon lye de delis. Yon lye yo t ap viv la présence de Dieu, yon lye kote yo pa t prive d'aucun bien, yo pa t manke anyen. Men kite m di w, se konsa wi Bondye te kreye nou, men se aprè le péché. Se aprè le péché. Ebyen tout sa ke nou te gen nan jaden Edenn, nou vin rate yo, nou vin manke yo. Men avèk la venue de Jésus-Christ, nou kapab rejwenn yo ankò, nou kapab reganye yo ankò. Wi, gen pwovizyon. Gen pwovizyon ki fèt pou mwen menm ansanm avèk ou. Alelouya. Lòske nou fè de Bondye delis kè nou. Alelouya. Ebyen, tout sa ke nou gen bezwen, n ap jwenn yo nan li. Ebyen, Azaf te santi moun ki te pi byen an se li menm. Poukisa? Paske Bondye l ap sèvi an, li se tout bagay pou li. Menm jan ou abitye chante bèl kantik sa ki di, Jezi se tout bagay pou mwen, lapè, lajwa, lavi. Azaf te fini pa remake se li menm ki t ap bay tèt li pwoblèm. Men si pawòl Bondye di, moun k ap sèvi Bondye, nou pa prive, nou pa prive d'aucun bien. Ebyen, Azaf te fini pa remake se li menm ki t ap bay tèt li pwoblèm. Ebyen, nan vèsè 28 lan, Azaf di, Pour moi, m'approcher de Dieu, c'est mon bien. Azaf te santi, ebyen, gen yon kote m t ap bay tèt mwen pwoblèm, men gen yon kote m ka santi m byen. Ebyen, se bò kote Bondye. Tout sa ke m t ap chèche yo, ebyen, lè m apwoche bò kote Bondye, tout bagay ki t ap trakase tèt mwen, ki t ap ban m pwoblèm, ebyen, lè m apwoche bò kote Bondye, m santi m byen. Gen lavi nan Bondye. Wi, mwen vin di w nan lè sa a, gen lavi nan Bondye. Ou menm ki santi pa gen lavi ankò, m vin di w gen lavi. Ou menm ki santi miray lavi w li kraze, m vin di w gen yon reparatè, gen yon bòs ki ka rekonstwi miray lavi w, ki ka remete w kanpe ankò. Se sa l fè menm, menm jan David di l, se sa l fè. Li pran moun nan fimye, nan fatra, epi pou l mete yo chita avèk lègran. E menm jan l te fè l pou Mefibochèt, ebyen m vin di w li ka fè l pou ou. Mefibochèt, yon nonm ki pa t gen valè, ki te kokobe nan tou de pye l, ebyen ki pa t gen valè nan sosyete a, ebyen ki sa Bondye fè? Li pran l, li mete l chita sou menm tab avèk David. Li vin gen anpil sèvitè k ap sèvi li, li vin gen anpil byen. Se sa Bondye ka fè. Bondye ka fè l pou ou. Pa bay tèt ou pwoblèm paske w wè vwazen ki bò kote w lan ki pa menm konnen Bondye, afè l ap mache byen. Men m vin di w Bondye konnen w la, li p ap kite w mande charite. Bondye konnen w la, Pa di ou p ap priye Bondye ankò. Ebyen, kite m ankouraje w pou m di w fè depo lakay Bondye. Kontinye priye lakay Bondye paske se de sa ou viv. Si chè w viv pa nouriti tè sa a pwodui ban nou, men nanm ou li nouri pa la parole de Dieu. Ebyen, kòman ou pral fè viv, ebyen, si w pa nouri nanm ou avèk la parole de Dieu? Retire zye w sou bagay tè sa, paske w pa moun tè sa. Ebyen, mechan yo, yo alèz sou tè sa, paske yo se moun sou tè sa. Men ou menm ou pral alèz lè w va rive nan peyi ou. Pa bay tèt ou pwoblèm. Mechan yo, yo jwenn tout sa yo gen bezwen sou tè sa. Yo kontante yo de sa ke yo genyen. Men nou menm, an nou kontante nou de Bondye, paske nan Bondye, gen tout sa ke nou ta kapab chèche. Nan Bondye gen plis ke sa lemonn posede. Nan Bondye gen lajwa. Lemonn boulvèse, men nou menm nou an jwa. Lemonn tèt anba, men nou menm, lapè ke Bondye te repoze, lapè ke Jezi te bay disip yo, Li te di, Je vous donne la paix, je vous laisse ma paix, je ne vous la donne pas comme le monde la donne. Se pa lapè ke yon lòm kapab kanpe devan lakay ou avèk yon fizi pou l di l ap sekirize w, men lapè ke Jezi bay la, non sèlman li repoze nan kò ou, li repoze nan nanm ou, li repoze nan lespri ou. Se poutèt sa, pandan ke lemonn boulvèse, pandan ke lemonn tèt anba, Men mwen menm ansanm avè w, nou genyen lapè. Mwen menm ansanm avèk ou, nou pa trakase tèt nou. Poukisa? Paske nou gen yon Pè responsab. Nou gen yon Pè k ap panse pou nou. Mwen vin di w kontinye apwoche bò kote Bondye. Kontinye kite zye w fikse sou Bondye. Paske Azaf te fini pa remake, a chak fwa l apwoche bò kote Bondye, li santi l byen. Vèsyon kreyòl la di, Sa bon nèt pou mwen menm. Sa bon nèt a chak fwa m rete bò kote Bondye. Sa bon nèt pou l rete nan pye Bondye. Sa bon nèt pou l kontinye kite zye l fikse sou Bondye. Sa bon nèt pou m rete bò kote Bondye, paske se nan Senyè a m jwenn pwoteksyon. Azaf santi moun sa yo ki pa konnen Bondye a, ki gen byen afè yo ap mache, ebyen pa gen pwoteksyon pou yo. Byen yo pa ka pwoteje yo, men li menm, avèk Bondye ke l gen nan lavi l la, ebyen li jwenn pwoteksyon. Gen pwoteksyon non sèlman pou kò l, gen pwoteksyon pou nanm ni, gen pwoteksyon pou lespri li. Wi, m vin di w gen pwoteksyon pou lespri ou, paske ou gen yon kas nan tèt ou. Menm jan l di nan Efezyen chapit 6, kòmanse nan vèsè 10 la, ebyen ou dwe pran tout armure sa yo mete sou ou. Ou gen yon kas nan tèt ou ki pèmèt move evènman, move nouvèl pa ka twouble ou. Paske lespri w klotire, Lespri Bondye kontwole tout ou menm, kò w, nanm ou ak lespri w. Menm jan otè a chante, li di, Mon corps, mon cœur, mon âme ne m'appartiennent plus. Ebyen, lespri ou, li kouvri avèk yon kas. Ebyen, okenn move nouvèl pa ka twouble w. Okenn move nouvèl pa ka fè w pèdi konfyans ke w gen nan Bondye. Okenn move nouvèl pa ka fè w pèdi lafwa, pa ka fè w doute de Bondye. Byen materyèl ke lemonn posede pa ka fè m doute de Bondye m ap sèvi an, pa ka fè m doute de kapasite Bondye, pa ka fè m pèdi lafwa nonplis, paske m konnen ki Bondye m ap sèvi. Wi, m konnen Bondye m ap sèvi an. Glwa a Jezi. Pa doute de Bondye w ap sèvi a, men kontinye kite zye w fikse sou li, paske li se chemen, laverite, lavi a. Pa gen lavi pou moun sa yo ki pa konnen Bondye, paske andeyò de Jezi pa gen lavi, paske Jezi menm li se lavi a. Gloire à Jésus. Pwovèb chapit 10 vèsè 22 di nou, C'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit, et il ne la fait suivre d'aucun chagrin. Pafwa nou rich avèk benediksyon Bondye nou pa konnen sa. Men le pli souvan se sa ki parèt nan zye nou nou panse ki benediksyon. Men prezans Bondye sèlman gentan anrichi lavi nou. Nou pral apwoche devan twòn Bondye. Mwen vle pou kenbe mo dankourajman sa yo pou avanse. Mwen vle pou kenbe pawòl Bondye sa yo nan lavi ou. Konsèy sa yo nou pataje ansanm avèk ou. Kenbe yo, sere yo nan kè w. E menm jan ou ta kapab gen yon ja lajan, ebyen w ap fè tout mwayen posib pou sere l nan trezò. W ap fè tout mwayen posib pou sere l yon kote, kote vòlè p ap ka pran l. Kote lawouj p ap ka pran l, ebyen se konsa ou dwe sere pawòl Bondye nan kè ou. Gloire à Jésus. An nou apwoche devan twòn Bondye. Ou menm nan lè sa ki santi te gen yon van dekourajman ki t ap bat ou. Te gen yon van dezespwa ki t ap soufle sou lavi ou. Ebyen van lavi an vle soufle sou ou nan lè sa. Gloire à Jésus. M'approcher de Dieu, c'est mon bien. Alléluia. Éternel Dieu Tout-Puissant, le grand Dieu des dieux, l'immortel invisible, l'Alpha, l'Oméga, le commencement et la fin. Nou enbleman prezante devan majeste w, ou menm ki fè syèl ak tè ak tout sa ki ladan l yo. E nou santi nou kontan, Seyè, dèske nou gen yon Pè responsab ki toujou ap panse ansanm avèk nou. Nou santi nou kontan dèske jouk nou menm tou, nou toujou nan prezans ou. Lè n ap gade anpil frè nou, anpil sè nou, ki te konn ale nan tanp ansanm avèk nou, ki te konn al priye ansanm avèk nou, men kounye a, kote yo, Seyè? Satan le dyab li rale yo. Men nou menm jiskisi nou ka kriye Ebenezè, Ebenezè, jiskisi Letènèl nous a secouru. Se pa paske nou pi fò non Seyè. Se pa paske nou pi nou te pi byen kanpe pase yo. Se pa paske nou te fè plis jèn. Se pa paske nou te fè plis vèy de nwi. Men se paske ou rele Letènèl dèzame, ou rele Dye de gras, ou fè gras a moun ke w vle, e jouk nou menm tou, pami moun ke w fè gras yo, nou konte ladan l. Ebyen, kòman rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits envers moi? À l'instar de psalmiste David ki te kanpe pou l t ap di w, Seyè, kisa m ta ba ou pou tout byenfè w yo anvè mwen? Ebyen, nan lè midi sa, nou apwoche devan twòn ou avèk sèvant, sèvitè, fidèl oditè k ap koute nou nan lè sa. Wi, gen anpil moun, Seyè, ki rive nan yon lè ki pa ka kenbe ankò. Gen anpil moun y ap fè efò pou yo kenbe, malgre move van k ap soufle sou lavi yo. Malgre, Seyè, yo santi yo pa ka reziste ankò. Malgre yo santi yo pa ka sipòte ankò. Gen anpil moun nan lè sa, Seyè, se segonn k ap konte pou yo lage sa. Se segonn k ap konte pou yo bay vag. Se segonn k ap konte pou yo vire do yo kite sa. Se segonn k ap konte, Senyè, pou yo vire do yo, paske yo santi gon van dekourajman k ap soufle sou lavi yo, gon van dezespwa k ap soufle sou lavi yo. Ondirè lavi yo fini, ondirè pa gen espwa ankò. Alelouya. Menm jan ou t ap fè wout ansanm avèk Jozèf, se vre ou fin pwomèt Jozèf ou pral pase ansanm avè l, ebyen vwala ke men Jozèf rive nan yon moman, yo vann li kòm esklav. Ondirè lavi Jozèf fini. Ondirè wout Jozèf detounen. Ondirè pa gen espwa ankò. Se kòmsi Jozèf santi lavi l ap mache, l ap mache nan yon wout ki tenebrez, nan yon wout ki epinez, alelouya, nan yon wout ki glisant. Ondirè Jozèf pa wè espwa ankò. Kote l pral pase pou pwomès sa yo akonpli sou lavi l? Kote l pral pase pou l vin premye minis? Kote yon esklav, ebyen, ka vin premye minis? Men Seyè, nou toujou bliye ou se Dye enposib. Nou toujou bliye, ebyen, kote zye nou limite, ebyen, se la ou kòmanse. Nou toujou bliye, Seyè, kote nou pa wè wout nan dezè lan, e poutan se nan dezè lan menm wout lan ye. Pou nou menm, amèn, alelouya, se lè wout la devan nou, nou toujou panse se la w pral pase ansanm avè nou. Poutan, se kote k pa gen wout la, se la w pral pase ansanm avè nou. Kiyès ki ta kwè wout pèp Izrayèl la se nan lanmè wouj? Kiyès ki ta kwè sa? Pèsòn pa ta kwè sa. Alelouya. Men nan lanmè wouj la, nan dezespwa a, se la espwa a ye. Nan dekourajman an, se la ankourajman ye. Nan dlo nan zye nou an, se la kè kontan ye. Alelouya. Alelouya, glwa a Jezi. Nan kè sere a, nan pèn nou an, nan chagren nou an, nan tristès nou an, se la w pral fè sous jwa pete. Alelouya. Seyè, nan imilyasyon nou an, se la ou pral leve nou. Se la ou pral travèse ansanm avè nou. Glwa a Jezi. Lè tout moun lage nou, ebyen se la ou pral lonje men w pou leve nou. Lè tout moun pa wè nou, Seyè, paske nou nan yon nivo, nou pa gen espwa ankò. Tout moun retire espwa sou nou, ebyen se lè w pral leve nou wi. Se lè w pral pase avè nou wi. Se lè w pral travèse avèk nou. Glwa a Jezi. Glwa a Jezi. Ebyen lè w fin travèse avèk Jozèf, Jozèf di frè l yo, pa enkyete nou. Nou te panse pou nou fè mal, men mal la chanje an byen. Pou glwa Bondye kapab manifeste. Seyè, nou santi tout lavi nou dwe yon sijè de glwa pou ou menm. Sa vle di nan tristès nou yo ou jwenn glwa. Alelouya. Nan dlo nan zye nou yo ou jwenn glwa. Paske tristès nou yo nan volonte ou. Glwa a Jezi. Paske dlo nan zye nou yo, yo nan volonte ou. Chagren nou yo, yo nan volonte ou. E konsa lè ou pral leve nou, pou tout moun kapab wè, sa a se Dye ki la fè. Sa se Bondye ki fè l. Pandan ke ou fè matant kite nou, pandan ke ou fè fanmi abandone nou, ebyen se pou men ou kapab pase pran nou atè a. Se pou men ou kapab leve nou. Se pou men ou kapab rive ansanm avèk nou, kote nou pa t menm espere. Gloire à Jésus. Amen, alelouya. Mèsi Seyè. Mèsi pou chak grenn oditè, oditris nan lè sa k ap koute nou. Sa ki te dekouraje, sa ki te pèdi lafwa, sa ki te vle bay vag, sa ki ta pral vire do yo, sa ki ta pral fè menm jan avèk Pyè, sa ki te gentan lage vye nas yo atè, ki ta pral retounen pran yo ankò, sa ki te gentan voye, ebyen, tout zouti yo jete. Gen moun nan lè sa ki te gentan voye ti chèz ba yo jete ki ta pral pran l ankò. Gen moun, Seyè, ebyen, Satan te fè yo konprann, ebyen, lè yo t ap sèvi l, tout bagay te ale byen, men kon yo vin sèvi l, tout bagay ale mal. Ebyen, l ap rale yo, l ap ofri yo, Seyè, yon pakèt bagay, apre sa pou l manje yo. Men moun sa yo, m mande w pou sove yo. Epanye yo, Seyè. Fè yo konnen gen lavi. Fè yo konnen lavi yo, li nan men w. Wout lavi yo, alelouya, se nan men w li ye, se ou k ap trase wout lavi yo. Reyisit yo pa depann de pèsòn, men reyisit yo, li depann de ou menm. Glwa a Jezi. M pa konnen konbyen moun nan lè sa a ki t ap pale menm jan avèk Azaf, ebyen ki te tèlman fokis sou byen mechan yo, ki te tèlman, ebyen, kite zye l fikse sou moun afè yo ap mache byen, Ebyen, sa te ba yo pwoblèm, sa te boulvèse yo, ebyen, ki y ap poze tèt yo kesyon, pou y ap di, poukisa se mwen menm k ap sèvi Bondye? M pa konnen konbyen moun nan lè sa a ki t ap kesyone tèt yo, poukisa mwen menm k ap fè efò? M pa konnen konbyen jèn fi nan lè sa a k ap kesyone tèt yo, k ap di, poukisa se mwen k kenbe tèt mwen? Poukisa m kenbe tèt mwen jiskaprezan nan laj sa a? M poko ka jwenn yon moun. M pa konnen konbyen jèn fi nan lè sa a k ap priye nan pye Bondye, k ap di, poukisa m pa janm fè tenten, m pa janm gaspiye tèt mwen, m kenbe dinite m, m kenbe respè tèt mwen. Poukisa jiskaprezan nan laj sa a? Poukisa m poko ka fè vi m? Poukisa m poko ka jwenn yon moun? Ah, Seyè, m ta renmen w pale ansanm avèk yo, ba yo yon mo dankourajman. Fè yo konnen yo pa nenpòt ki. Fè yo konnen wout lavi yo se nan men w ke li ye. Fè yo konnen se ou menm k ap deside pou yo. Yo pa gen dwa fè anyen pou tèt yo. Paske reyisit lavi yo se nan men w ke li ye. Pa konnen konbyen jèn gason nan lè sa a ki konnen se vre l se gason, men li vle, Senyè, li vle èv pa l la, se ou menm ki pou ba li l. Mande w fè l pou yo pou la gloire de ton nom. M pa konnen konbyen fanmi nan lè sa, konbyen madan marye nan lè sa, Seyè, k ap plenyen, k ap tann pou beni zantray yo. Wi, byen petèt gen anpil kesyon nan zòrèy ou nan lè sa. Petèt gen anpil madan marye k ap di, Seyè, m te kenbe tèt mwen. Se ou ki marye m. Poukisa nan lè sa, Seyè? Ebyen, zantray mwen poko ka beni. Anpil kesyon, men ou menm ou konnen pouki. Glwa a Jezi. Ou konnen pouki, Seyè. Men sèl sa n ap mande w, lè w pale, Seyè, nou santi nou byen. Pa rete nan silans ou. Toujou pale avèk nou. Lè w pale nou pran fòs. Lè w pale nou santi gen lavi. Lè w pale Seyè, nou santi tout bagay prale byen. Ebyen se poutèt sa n ap mande w. Toujou pale avèk nou. Alelouya. Toujou pale avèk nou Seyè, paske nou bezwen tande vwa ou. Seyè, nou pote ami oditè, oditris sa yo, ki fè yon sèl, ki ini vwa yo ansanm avèk nou nan lè midi sa a, k ap chèche fas ou, k ap chèche prezans ou. Wi, Seyè, nou plen anpil nan zòrèy ou. Nou di pawòl nou pa ta dwe di. Nou mande w padon. A l'instar de Azaph, nou poze yon pakèt kesyon. Nou mande w padon, Seyè. Jiskaske ou vin louvri zye Azaph pou l konprann se vre afè mechan yo ap mache byen, men lavi yo ap fini mal. Pa gen okenn esperans pou yo. Men nou menm, nou gen yon esperans ki si. Nou di w mèsi, Seyè. Nou mande w pou ankouraje sa yo ki te dekouraje nan lè sa. Alelouya. Mete fòs nan feblès sa yo ki te afebli. Redouble yo de fòs. Redouble yo de pwisans. Alelouya. Sa yo miray lavi yo te kraze, rekonstwi miray lavi yo. Sa yo ki te dekonekte, rekonekte yo ankò. Sa yo, Seyè, ki te menm dichaj, mande w pou rechaje yo. Sa yo, Seyè, ki te pèdi vizyon yo, ki yo rejwenn li ankò. Sa yo, Seyè, ki te elwanye de ou menm, fè yo apwoche bò kote ou, pou kapab apwoche bò kote ou, Seyè. Glwa a Jezi. Mèsi pou moman beni sa. Mèsi, Seyè, dèske w kòmanse fè e w ap kontinye fè l. Mèsi, Seyè, dèske w pral touche e beni, ankouraje, fòtifye chak nanm ki nan nesesite nan lè sa. Wi, gen de moun ki nan nesesite. Gen de moun yo pa sou fake, yo nan nesesite. Yo bezwen prezans ou. Gen de moun, Seyè, ki di delis kè m se Bondye. Delis kè m se nan Jezi li ye. Jwa kè li se nan Jezi li ye. Il est comme un arbre planté près d'un courant d'eau qui donne son fruit en sa saison. Wi, ou se tankou yon pyebwa ki plante bò rivyè dlo. Alelouya. Ki bay fwi chak sezon w. Pa bay tèt ou pwoblèm, men kontinye kite zye w fikse sou Bondye. Paske w gen yon esperans. Desten lavi w se nan men Bondye li ye. Pa gen echèk pou ou. Non, pa konn gen echèk pou moun ki kite zye w fikse sou Bondye. Gloire à Jésus. David dit, j'ai été jeune, j'ai vieilli, je n'ai point vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Gloire à Jésus. Seyè, nou konte sou pawòl ou. Fè plis ke sa ke nou mande w. Menm jan w te fè l pou wa Salomon ki te mande w sajès, e priyè l te fè w plezi, ou pa t sèlman ba l sajès, men ou te ba l plis ke sa ke l te mande w. E n ap mande w fè menm pou nou menm, Seyè. Fè menm jan pou nou menm. Fè odela de sa ke nou mande w, paske nou pa konn priye byen, nou pa konn chante byen. Men nou konte sou ou. Nan non Jezi nou priye. Amèn, alelouya, glwa a Jezi. Nou te kontan pou nou pase moman beni sa ansanm avè w. Nou di w mèsi, ou menm ki te lakay ou, ki te pran moman sa pou n te kapab apwoche devan twòn Bondye. E mwen vle di ou, pa pran alalejè priyè midi sa a. Pa pran alalejè chak segonn ou pase nan prezans Bondye. Paske yon segonn ou pase nan prezans Bondye, li vo plis ke 1000 an ou ta kapab pase, ebyen, yon lòt kote. Men yon segonn ou pase nan prezans Bondye, li vle di anpil bagay. Nou di w mèsi, ou menm ki te pran letan, ki te pran leswen pou n te kapab apwoche devan twòn Bondye. E kite m raple w pou m di w menm jan Azaf te di, M'approcher de Dieu, c'est mon bien. Ou dwe enkane sa nan lespri w, a chak fwa w apwoche bò kote Bondye, se pou byen w. Ou s on privilejye, pa pran sa alalejè. Men, ou dwe konnen se toutafè yon gras, yon favè. Gen anpil moun nan lè midi sa ki ta renmen menm pouse yon soupir devan twòn Bondye, men yo an koma. Yo gen yon tib nan nen yo, yo pa kapab. Men ou menm Bondye fè w gras. M ap kite w, m ap di w, rete avèk lapè Bondye. Konsève moman sa a w sot pase e kwè nan pawòl Bondye. Kwè nan priyè ke w sot fè a. Glwa a Jezi. Kwè! Kwè! Menm jan pawòl Bondye di, Il faut que celui qui s'approche de Dieu croit que Dieu existe. Kwè nan priyè ke w sot fè a. Kwè nan Bondye ke w sot priye a. E kwè ke li deja aji. Glwa a Jezi. Nou te kontan pou n te antre lakay ou. Se te emisyon pa w la ke w t ap swiv. Emisyon Source de Vie. E w te gen ansanm avèk ou la sè Junior Mervil. E n ap kontan pou nou kase randevou ansanm avèk ou demen si Dye ve nan menm lè sa pou yon lòt moman beni. Deja nou di w kontinye beni dans la présence de Dieu. Bonne fin de journée. Bondye beni w.